Bondye beni nou, kòman nou ye? M salye nou trè fò. Mwen wè li enpòtan pou m fè yon ti videyo pou m pataje ansanm avèk nou sou sa k ap pase legliz oubyen kretyen yo. M gen de repons oubyen m gen de bagay m pral reponn maten an, ki reponn atravè de plizyè pastè ki deja ap preche, ki deja ap pale de sa. Jodi a gen anpil moun k ap di ipokrizi oubyen lòt bagay nan legliz. Men m ap di nou, gen de bagay ki nan legliz, e pa jodi a l ap repete, l kòmanse depi lontan. Ann gade pou nou wè, pandan apot Pòl ap pale ansanm avèk Timote, li di Timote, men kòman sa ye, anndan legliz, gen anpil ipokrizi, gen anpil bagay. Apot Pòl ap menm ansenye pèp la, nou dwe viv ansanm. Nou se yon sèl, nou gen yon sèl papa, nou prale yon sèl kote, nou dwe viv ansanm. An nou ale wè kounya, gen moun ki panse w ap fè levanjil, ou panse w p ap jwenn difikilte, w p ap jwenn pwoblèm. W ap jwenn difikilte, w ap jwenn pwoblèm menm. Men se lè w fin janbe yo, w ap wè poukisa difikilte yo, pwoblèm yo, poukisa yo te la. Lè apot Pòl t ap pale ansanm avèk Timote a, li t ap di Timote sa, lejou l t ap pale avèk Timote a, Timote pa t konprann sa l t ap di l la. Men annapre, m santi Timote te ap viv sa apot Pòl t ap di l la. L ap viv li. Enben, se menm jan yon moun Bondye rele nan ministè, rele l rele l la, li rele l, piga l panse bagay yo ap vin byen mache pou li. Nou se moun Bondye. E kòmsi nou se branch Bondye, nou vin jere pwoblèm. Se pa pou granmesi Bondye rele w. Lè w wè Bondye rele w, ou se yon chwazi, e kòmsi ou mèt di, ou mèt pran sak ou. Mete sou do w, ou mèt, ou pral avanse paske ou pral jwenn pwoblèm. Lè anpil moun ap di gen ipokrizi legliz, yo p ap antre legliz, yo p ap antre kisa, yo p ap pral, yo p ap antre legliz, gen twòp ipokrizi, gen twòp bagay k ap pase anndan legliz. M ap di w lè w pa antre legliz la, se pou ou l ap pi mal. Paske l p ap janm sifi, li p ap janm kanpe. Paske n ap rapwoche nan dènye tan an la. Dènye tan an, kisa l pote? Se moun pa vle wè moun. Se moun pa vle viv avèk moun. Se moun pa konprann moun. Se sa l pote. Jodi a la, si w ap gade sou sa yo, w ap di w p ap antre legliz, m te legliz mwen soti paske anndan legliz pa gen antant. Anndan legliz yo pa vle antann yo. E m ap di w yon bagay ki fò, se moun ki konnen w ki atake w. Se moun ki konnen w ki atake w. E sa fè li enpòtan ou te mèt wè difikilte, ou te mèt wè pwoblèm, ou mèt kanpe la paske Bondye konnen w la. Lè Bondye konnen w la e w ap sèvi yon Dye ki fidèl, ou fidèl ansanm avèk Bondye, lè pwoblèm yo vini, w ap wè kisa pou fè. Jodi a se pa antre legliz ou se kretyen, w ap pataje afè w a nan tout mond lan atravè rezo sosyo, men sa legliz fè, men sa sesi fè. E m ap di w se paske ou pa gen konesans de la parole de Dieu. Si w te gen konesans de la parole de Dieu, gen de bagay ou pa t ap antre ladan l. Jodi a gen anpil pastè k ap voye moute, len ap voye moute sou lòt, se paske yo pa gen konesans de la parole de Dieu. Yo gen konesans se sèlman etid yo t al fè, men yo pa gen konesans de la parole de Dieu. Paske si m gon pwoblèm ansanm avèk pastè m se pastè, mwen dwe chache rezoud sa. Si nou pa ka rezoud sa, nan nou de a gen nou youn ki gen pwoblèm. Nou de a gen nou youn ki gen pwoblèm. M pa ka di nou se de pastè pou nou pa ka antann nou len ap voye choute, ap choute sou lòt. E pa sa ki enpòtan. Apot Pòl di lè yon frè ou gen pwoblèm ansanm avè l, jwenn avè l a de. Si a de sa pa regle, ou jwenn avè l a de twa, ou regle sa. E sa dwe regle pou kretyen yo. Jodi a, tèlman nou ale lwen, nou moutre se farizyen nou ye, n al regle afè nou avèk lemond, menm lemond lan l ap pale nou mal. E sa fè li enpòtan m ap di nou, lemond vre li pa renmen nou. Li bezwen nou pote ba li epitou pou nou mete nan lari. Ki bagay pou wè yon pastè ki moute rezo sosyo, k ap pale l ap di anndan legliz gen twòp ipokrizi, kretyen yo, yo ipokrit twòp. W ap janm pa jwenn ipokrizi? Nou sòm sou latè. W ap jwenn li. Men gen de bagay, gen de pawòl li pa t dwe soti nan bouch yon wen de Letènèl. Gen de bagay li pa t dwe soti nan yon sèvitè Bondye. Lòske w konn la pawòl de Dye, paske Labib di lè pwoblèm yo vini, men kòman pou nou jere yo. Nou dwe antann nou. Si nou te met tèt nou ansanm pou nou avanse, e lè sa nou pa t ap plenyen konsa. M panse m ap pote yon lòt videyo pou nou. Nou pa vle l fè l twò long. N ap pote yon lòt bout videyo pou nou, pou nou kontinye pale pou kretyen yo, pou nou kapab konpòte nou. Jodi a, se pa al voye moute, moute rezo sosyo, ale pale avèk jounalis, ale nan medya, di sesi se lòt. Bon, se pa sa ki enpòtan. Si nou te chache antann nou pito, e lè sa a nou t ap wè sa plis enpòtan. Li plis enpòtan. Jodi a la, ou wè kretyen yo, nou te dwe regle afè nou a de wi. Men jodi a la, depi yon kretyen gen pwoblèm, ni moute rezo sosyo, tout bagay gaye. Pandan ou wè tout bagay gaye a, yo pran tout moun pou menm. Yo lage tout moun nan menm panye, tout kretyen nan menm panye. Jodi a ou pran anpil moun pa vle konvèti. Dyab la bokou ladann, men gen de moun ki bokou ladann tou wi. Pou yo wè dèfwa gen moun matirite ou gen w ap preche levanjil, w ap wè yon bagay ki pase ou pa ka jere l, epi tou pou w ap di m konsa sesi se lòt. Bon, moun sa yo p ap swiv ankò, y ap bay vag. Men yon sèl bagay m ap di w a chak moun ki ta vle sèvi Bondye, a chak moun ki ta vle swiv Jezi Kris, tout sa yo ap fèt pou pa asepte, pou pa mache ansanm avèk Jezi Kris. Tout sa yo ap fèt pou pa anbrase Jezi Kris. Paske dyab la te di nan dènye tan an, fò l gen plis moun tankou sab ki nan devan lanmè, oubyen nan lanmè. E sa fè li enpòtan, nou menm kretyen, nou menm k ap viv pou Bondye, lè nou gen pwoblèm yo, nou gon jan pou nou fè. Jan apot Pòl di a, ap toujou gen pwoblèm. Ap toujou gen pwoblèm. Ap toujou gen farizyen. Ap toujou gen ipokrizi. Men, lòske w ap sèvi Bondye fidèl, ou konn kijan w ap kanpe. Ou gon jan w dwe ye. E sa fè li enpòtan preche levanjil, e pa tout moun ki ta dwe preche levanjil. Paske gen moun pawòl la ap sot nan bouch li la, li pa aplike l. Ki an fè pou m gen pwoblèm avèk entèl, m pa ka antann mwen ansanm avèk entèl. Ki an fè m gen pwoblèm, yon pastè gen yon pwoblèm avèk yon lòt pastè, pou l reponn li, se sou rezo sosyo pou l reponn li. Epi tou nou di nou se kretyen, n ap mache ansanm. Nou di nou se kretyen, nou pral menm kote, nan yon sèl lakou, nan yon sèl jaden. Nou mande pou nou aranje nou tande. Bondye beni nou.